Joe Biden pale dirèkteman pou moun ki sou fwontyè Meksik yo. Gen plis ke yon milyon moun ki sou fwontyè Meksik la k ap tann pou yo wè kòman yo ta rantre Ozetazini. Moun sa yo nou konnen yo sot nan plizyè peyi. Deklarasyon sa a Biden fè a nou panse l ka enterese w e se sa k fè nou pote ti detay sa yo pou ou si toutfwa w pa t ko konnen l e menm lè w te konnen l ou konnen n ap toujou ba ou plis presizyon ak plis eksplikasyon. Rete la pa deplase paske menm lè ou menm ou Etazini deja oubyen menm lè ou pa anvi al Etazini men se si e sèten w ap gen yon zanmi w ki gen pwojè sa a e ou ka pataje ti enfòmasyon sa ansanm avè l. Rete la. Youn nan pi bon fason ou ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi anpil paske w toujou kontinye ap ban m like, w ap ban m pataj, w ap kòmante, w ap fè tout sa ki pou ede videyo sa a pou touche bokou plis de moun. E sitou, enfòmasyon sa yo yo enpòtan lè nou pataje yo gen moun ki nan nesesite yo. M ap raple w ke Kesso Store abiye m. Ou ka fre konsa tou mwayennan ke ou rele nan nimewo telefòn Kesso Store yo oubyen ou pase nan youn nan magazen nou yo, m garanti w w ap satisfè. Yes. Joe Biden, nou konnen se youn nan nèg ki vrèman enterese ak kesyon imigrasyon, se youn nan sijè ki enpòtan pou li. Misye li menm tou gen rasin ni, e paran l, gran paran l yo se te imigran. Nou p ap pale de sa nan videyo sa paske n prese, n pa vin pou n kenbe w twò lontan. Men nou vin di w kisa misye te fè kòm deklarasyon konsènan moun ki sou fwontyè Meksik. Joe Biden deklare ke li pale avèk prezidan meksiken an sou sijè sa a. Nou konnen trè byen te gen gwo antant ki te fèt ansanm avèk prezidan Donald Trump pou yo wè kòman yo ta toujou kenbe imigran yo o Meksik, atèl pwen gon ansanm de pwogram ke gouvènman ameriken an finanse pou wè kòman yo pa ta kite imigran yo travèse sot Meksik pou al Ozetazini ki se youn nan prensipal wout pou majorite imigran ki rantre Ozetazini. Men, Joe Biden li menm pa bliye misye wè bagay yo on lòt fason. Men kisa k pral fèt vrèman pou nou ka genyen swa yon satisfaksyon, paske gen anpil moun k ap tann, gen moun ki soti Honduras, Gwatemala, gen moun ki soti Brezil, gen moun ki soti Meksik, e se pa sèlman Ayisyen ki nan rejyon sa a, se yon pakèt nasyonalite, menm Afriken ki soti trè lwen tou, yo anpil ki o Meksik k ap tann bagay la libere pou yo ka rantre kote dlo a koule pi fon. Mentnan, pou kesyon sa a, Joe Biden li menm anonse kisa? Misye di, lè li fèk monte sou pouvwa a, li p ap ka tou otomatikman chanje tout sa Donald Trump te fè. Li enposib. E si l ta pwomèt sa, nou t ap wè se yon bagay tou ki totalman enposib pou l fè. Misye di, lè l fèk monte, l ap bezwen yon ti tan pou l prepare e sa l ap gen pou l fè yo. Dayè, l ap bezwen de jij, l ap bezwen de pwogram pou wè kòman li ta jere kesyon sa. Paske lè yon prezidan pran yon dekrè sou yon sijè e li mete yon ansanm daksyon ladan l, se pa yon bagay yon lòt prezidan ka nèke vini pou l di l wetire sa. Se tout yon pwosesis paske se sistèm, se yon ansanm denstitisyon pou l pwouve ke sa a li pa t bon e l pral ranplase l pa sa. E se la a li pral valide. Konbyen tan misye mande egzakteman pou l ka fè jan de travay sa yo? Joe Biden di plizoumwen l ap bezwen yon 6 mwa paske jounalis la te ensiste pou l te di l konbyen tan plizoumwen li di li panse ke l ap bezwen 6 mwa pou l kòmanse fè chanjman sa yo. Men li raple l ankò ke se pa tout sa Donald Trump te fè ke li menm l ap ka nèke vini pou l wetire ou ankò pou l chanje tou otomatik. Sa vle di kisa? Ou menm ki sou fwontyè Meksik, ou bezwen pran anpil prekosyon, fò w gen pasyans e tou si ou anvi ale la, ou pa ka kouri ap presipite konsa paske sa ap pran tan pou gen yon fasilite e n konnen sa a li rete nan kad pwomès, lè nou rive nan reyalite a menm, lè sa a nou pral ka konprann kisa ki chanje nan kesyon azil politik. Nou konnen tout moun ki sou fwontyè Meksik yo lè yo rantre se azil yo mande. Si enfòmasyon sa a te enterese w, pa bliye pou pataje l ak tout moun, e sesi pou pa neglije kite kòmantè si gen bagay ou pa konprann, poze kesyon, n ap reponn. M renmen w anpil, non pa m se Kesnel Dorlean pandan m ap raple w a chak fwa ou pataje yon videyo, ou fè kè m kontan e ou sipòte travay sa a ke m ap fè anpil moun di ki itil yo, si ou menm tou li itil ou, pa neglije di m. E di m tou ki kote w ap gade videyo sa a paske lè w fè sa, li ede m vrèman kontinye fè travay la e m konnen ki kote n ap tande m, n ap panse.